pran 4 edmi an? 4 edmi m mande w pou li. 4500 dola? Wi. Ban m pri pa w asosye. Byenvini sou chanèl Jaden Karamèl la. Jodi an la mwen nan mache Dabòn, nan komin Leyogàn. Pi presizeman twazyèm seksyon Grand Rivyè. Nou pral gade ansanm avè m pri kèlke pwodui lokal ansanm avèk bèt. Nou pral filme avèk kamera kache on fason pou n pa deranje machann yo. Pa bliye, abòne ansanm avèk chanèl Jaden Karamèl la si w renmen kontni nou yo. Aktive klòch notifikasyon an pou w pa rate okenn videyo nou yo. Kòmante, di nou sa w panse. Pa rele non. Se sak Konbyen rejim sa? Konbyen kòb ou mande pou li? 7 pou 600. A di 700 dola? Wi. 600 dola. Sa mande 6 goud. 5 et demi. 6 goud? 5 et demi. Ou ka bay pri cheri, ou ka ban m pri. Ki pri ma, ou ka ban m pri cheri. 700 dola pou sa. Ou menm w ap ban m yon pri. Sa mande 6 goud pou li. Men li. 5 et demi, ban m pri. E ou ka bay pri pou achte cheri. 600 dola, 700 dola. Wi. Ou ka bay pri cheri, bay pri. Ou ka bay pri bebe. Ou ka bay pri. Se ou ka bay pri. Èske ou bay li pou tan? Se ou ka bay pri. Miral. Pa yanm jòn nan? Non. Yanm blanch? Yanm blanch. Yanm blanch lan konn yon ti jan grate. Non, li pa. Enben yanm menm depi ou kale yanm, yanm grate. Depi ou kale li grate. Nenpòt yanm nan, depi ou kale li grate. Konbyen ou m ka peye yon moso la? Pa lo vann li? Non, m pa ta achte yon moso. W ap peye 500 goud. 500 goud pou yon moso? Wi. Ou ap ban m pou. Ah, m pa menm renmen yanm blanch lan menm. Plizyè fwa m achte l, li grate m. Li grate w? Nan vant ou? Non, grate nan lang mwen. Ah, sa pa grate. Yanm sa pa grate. Pa t yanm jòn yo te di. 500 goud pou yon moso yanm cheri, a. Afè m ap filme tout sa m ap achte yo nèt pou m moutre moun yo konbyen kòb m achte l. Bon, pa di konsa e koutay m fè, tout bagay vin di. E pa moun lakay ou voye yo? Non wè. Moun sa yo bann konnen yo ye. Mache. Gen femèl, gen manman. Gen femèl, gen manman. Sa nou vle? Konn gade yon bout kabrit pou mwen. Yo. E konbyen kòb ou mande pou li? Konbyen kòb ou mande pou li? Ban m 4 edmi pou li. Sa? Ban m 3 bon pou li. Kòman 4 edmi an? 4 edmi m mande pou li. 4500 dola? Wi. Ban m pri pa w asosye. Yo pa vle m fè pri tou non. Yo pa vle m fè pri tou non. Yo pa vle w fè pri? An di w konbyen w peye l? Konbyen kòb? 3 5. 3 5? Si w gen 3 goud. Ti piti sa lòt bò pou 3000 dola? 3000 dola. Sa pou 3 5. 3 5. M gen tan dòt pou ou, m ap montre w moun nan ap pran sa l renmen an. Si w ap voye yo ale, w ap voye yo ale, moun nan ap pran sa l vle a. Yo pa vle m fè pri yo, epi. Non men se pran 3 goud, 3 5, 4000 dola. Si w gen 4000, pran nenpòt nan sa yo. Sa yo pou 20000 goud? Sa yo 4000 dola, 20000 goud. Sa 3000. 3500, 3000 dola. 3500 ki se 15000. Non, ki se 16000, 17500. 17500 goud. Wi. 17500 goud, sa 15000 15000 goud. Chaj. Pa pa gen bèf nan mache a. Gwo bèf ou bezwen? Non. M di pa gen, m pa. Ah. Si w bezwen bèf, ou ta jwenn bèf. Men kabrit mwen di, wè yo. M pral rele l, m ap voye videyo a ba li, aprè m ap rele l pou m di l sa. Dakò. Aye. Grenn? Wi. Kote sa w ye? Sa twò piti vini. Konbyen kòb ka peye yon ti kochon an? Sa peye. Hein? Sa peye sa nan 5 5. Lè w pale de 5 5. Lè w pale de 5 5. Pale byen monchè. Moun yo pa konprann sa k ap. W ap peye l. Wi, konbyen kòb w ap peye l? Sa peye 4000 dola. 4000 dola peye sa. 20 000 goud? Ti piti sa? Wi. An ou sou bagay la? Non, m ap Pale, m ap pale. 20 000 goud. Chaje. 300 dola yo vann? M konn bagay sa pa gen pri, yo pa gen pri non. 300 dola. 1500 goud. Sa son mal kodenn? Kòman m ap peye mal sa? 10 000 goud? Li pa mouri? Non. Pa vin nan pwoblèm non. Ki dènye pri yo? M pa ka konprann. Dènye pri m ap peye yo 6000 goud. 6000 goud. Ay, 6000 goud m ka peye dènye pri. Konsa l vann? Bon, n ap fini videyo a la, pa bliye di nou nan seksyon kòmantè a ki pri pwodui w ta renmen nou al pran pou ou. Abòne ansanm avèk chanèl la pou plis videyo.